Good morning and bonjour, family and friends. Today is Thursday, a day of intellectual and leadership restoration. Isaiah 30, verse 21, reminds us that God still guides his people and shows them the right path. Many people are seeking direction today. Some people are facing important decisions. Some are asking God for wisdom about the future. Some are trying to lead others while needing strength and clarity themselves. But today, God reminds us that He still guides those who seek Him. Life requires wisdom. Every season brings decisions. Sometimes the choices before us feel overwhelming, and sometimes uncertainty can make the mind feel tired. But God never intended for us to walk through life without direction. He still gives wisdom generously to those who ask him. In James 1, verse 5, he still teaches people how to walk in understanding and truth in Proverbs 2, verse 6. And he still guides his people step by step in Psalm 32, verse 8. Sometimes we want God to show us the whole future immediately. I'm still working on myself. But often the shepherd simply shows us the next step. He teaches us to trust his voice. He teaches us to slow down and listen. Some confusion comes from too many voices around us, but peace grows when we learn to seek the voice of God first. The shepherd still leads people with wisdom, and today he's restoring our clarity and direction again. Let us take a quiet moment to reflect. Have fear and pressure been affecting our decisions? Have we been listening to too many voices around us? Have we been trying to solve everything without seeking God's direction first? Today, let us trust God, my friends and family, to guide our steps again. Shall we pray? The amazing and majestic God, we honor you today as the source of wisdom and truth. We love you, Father, as you are faithful, unchangeable. Thank you for guiding us through difficult seasons. Thank you for protecting us from wrong paths and harmful decisions. Lord, your wisdom is perfect and your direction is excellent. Lord Jesus, teach us to follow your directions, to surrender our will to your will, always to your ways. Help us trust your timing and your process. Teach us to walk by faith instead of fear. Help us surrender our plans into your hands according to your promise in Proverbs 16, verse 9. Merciful Father, give us wisdom today. Bring clarity where there is confusion. Bring discernment where there is uncertainty. Bring direction where there are difficult choices. Guide students, teachers, mentors, helpers, singles desiring to be married, workers, pastors, parents, and leaders. Guide businesses, institutions, ministries, schools, and communities. Continue teaching your people how to walk in wisdom and understanding, as you say in Proverbs 2, verse 6. Continue giving wisdom generously to those who ask you, per your revelation and James 1, verse 5. Continue guiding hearts with wisdom and counsel, just as you promised us in Psalm 32, verse 8. We pray for Haiti and her people and all nations around the world. Raise up leaders with wisdom, humility, integrity, and compassion. Help your people hear your voice clearly, God. Holy Father, forgive us for the times we deepen. our thoughts in something else instead of depended only on your own understanding. Forgive us for rushing ahead without seeking your wisdom. Today we release confusion, fear, pressure, and uncertainty into your hands. Quiet every anxious thought within us. Teach us to trust your guidance. Faithful God, we trust you to guide our steps. We trust you to open the right doors. We trust you to lead us with wisdom and peace. Thank you for continuing to direct our path. In Jesus Christ's name, we praise you and pray you. Amen. Today I declare in Jesus Christ's name that God is indeed restoring wisdom, clarity, and direction in each of your lives. Your mind will be renewed. Your decisions will be guided by peace. You will hear the voice of God more clearly, and you will continue to trust the God who restores. Thank you for joining today's prayer and devotion. Please always share this encouragement with someone who may need wisdom and direction today. Surely goodness and faithful love will follow you all the days of your life, and you will dwell in the house of the Lord forever. Keep praying to God with boldness as He continues to reveal His glory in your life. And remember, we serve the God who restores. We go forward from grace to greater glory. God bless you. Bonjou fanmi nou avèk zanmi nou yo. Jodi a se jedi, jou restorasyon entèlektyèl ak lidèchip nou an. Vèsè jodi a se nan Ezayi 30 vèsè 21 ki fè n sonje Bondye toujou ap gide pèp li epi montre yo bon chemen pou yo swiv. Anpil moun bezwen direksyon jodi a. Gen moun ki devan gwo desizyon. Gen moun k ap mande Bondye sajès pou fiti yo. Gen moun k ap dirije lòt moun pandan yo menm yo bezwen fòs avèk klète. Men jodi a, Bondye fè nou sonje li toujou ap gide moun ki chèche l yo. Lavi bezwen anpil sajès. Chak sezon pote desizyon. Pafwa chwa devan nou yo santi yo lou anpil, e pafwa ensètitid fè nou panse e nou genlè p ap janm rive. Men bezwen nou yo, Bondye konnen yo. E Bondye pa janm vle nou mache nan lavi san direksyon. Li toujou bay sajès avèk jenewozite bay moun ki mande l yo, dapre pawòl li nan Jak premye vèsè 5. Li toujou aprann moun kijan pou mache avèk bon konprann ak verite. Nou jwenn sa nan Pwovèb 2 vèsè 8. E l toujou gide pèp li etap pa etap. Nou jwenn revelasyon sa a nan Sòm 32 vèsè 8. Pafwa nou vle Bondye montre nou tout fiti an touswit. M eseye sa anpil fwa, sa pa janm mache. Men souvan, bon bèje nou an sèlman montre nou pwochen etap la, paske li vle fè nou, pou nou fè l konfyans. Li aprann nou pou nou kwè nan li. Li aprann nou pou nou ralanti epi koute l byen. Gen konfizyon ki sòti nan twòp vwa bò kote nou, twòp bwi, men lapè grandi lè nou aprann chèche vwa Bondye an premye. Bon bèje nou an toujou mennen moun avèk sajès. E jodi a, li ap restore klète ak direksyon ankò. Ann pran yon ti moman pou nou reflechi. Èske laperèz ak presyon ap afekte desizyon nou yo? Èske n ap koute twòp vwa ki arebò nou yo? Èske n ap eseye rezoud tout bagay san nou pa chèche direksyon an premye nan men Bondye nou an? Jodi a, ann fè Bondye konfyans pou l gide nou etap pa etap ankò. Notre Dieu majestueux, notre grand souverain, Seyè nou an ki pa gen rival, nou renmen w, Nou salmodye ou, nou beni non w, nou adore w, nou ba w tout glwa w yo, paske w merite yo. Nou merite w onè, paske ou se yon Bondye de sajès avèk verite. Mèsi paske ou gide nou atravè sezon difisil yo. Mèsi, Seyè, paske w pwoteje nou kont move chemen ak move desizyon. Seyè, sajès nou an, ou pafè. Tout direksyon w bay, se direksyon pafè. Seyè, aprann nou swiv direksyon w. Aprann nou rete anba volonte w, tanpri. Avèk lapè e obeyisans. Ede nou fè w konfyans nan tan pa ou pou nou ret tann ou. Ede nou fè w konfyans ak pwosesis pa w. Aprann nou mache pa lafwa olye de pa laperèz. Ede nou lage plan nou, desizyon nou yo nan men w, jan w pwomèt nou, e w va pran swen sa. Ou revele sa nan Pwovèb 16, vèsè 9. Papa mizèrikòd nou an, bon papa nou an, notre bon Dieu, ban nou sajès jodi a non souple. Pote klarte kote ki gen konfizyon, pote disèneman kote ki gen ensètitid, pote direksyon kote ki gen gwo desizyon pou nou pran. Gide elèv yo, pwofesè yo, jenn moun yo, gen anpil moun ki ta renmen marye, travayè yo, pastè yo, paran avèk lidè yo, biznis yo, ministè yo, lekòl yo, enstitisyon yo ak kominote yo. Kontinye aprann pèp ou kijan pou mache avèk sajès ak bon konprann, jan w anseye nou nan Pwovèb 2 vèsè 6. Kontinye bay sajès ak jenewozite non Seyè, jan w pwomèt nou nan Jak chapitre 1 vèsè 5. Kontinye gide kè yo avèk sajès ak bon konsèy. Nou priye w pou Ayiti, pou pèp Ayiti cheri Seyè. Nou bezwen w plis ke jamè, Papa. E nou priye w pou chak nasyon atravè lemond. Leve lidè ki gen sajès, imilite, entegrite ak konpasyon. Ede pèp ou tande vwa w pli klè, Seyè. E Papa, nou repanti de peche nou yo. Padone n pou fwa nou, anpil fwa nou konte sèlman sou pwòp konprann nou, ki byen limite. Padone nou pou fwa nou pa chèche sajès nan men w. N al chèche sajès nan men edikasyon e nan men lòt moun. Men se sèl ou k bay vrè sajès, Seyè. Jodi a, nou lage konfizyon yo, laperèz, presyon ak ensètitid nan men w. Kalme tout panse n yo, non. Kalme tout kè ki boulvèse, Seyè. Aprann nou fè w konfyans, non. E n ap mande w, tanpri, fè nou favè sa a. Ban nou plis de pè. Wetire anxyete, Seyè. Ban nou plis de jwa, ban nou plis lafwa pou nou ret tann restorasyon konplèt ou, Papa. Nou fè w konfyans, wi, Seyè, pou gide nou etap pa etap. Nou fè w konfyans pou louvri bon pòt yo. Nou fè w konfyans pou mennen nou avèk sajès ak lapè. Mèsi paske w kontinye dirije chemen nou yo. Dans le nom précieux de Jésus-Christ. Jodi a, mwen deklare dans le nom précieux de Jésus-Christ, Bondye ap restore sajès, klarte ak direksyon nan lavi nou yo. Panse n ak lespri nou pral renouvle. Amèn. Desizyon nou yo pral gide avèk lapè ke Seyè a bay. Nou pral tande vwa Bondye pli klè e nou pral kontinye fè Bondye ki restore a plis de konfyans. Mèsi paske nou te patisipe nan lapriyè ak devosyon jodi a. Tanpri pataje ankourajman sa a ak yon moun ki bezwen sajès ak direksyon. Oui, le bonheur et la grâce vous accompagneront tous les jours de votre vie et vous habiterez dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de vos jours. Kontinye priye Bondye avèk odas pandan li kontinye revele glwa li nan lavi nou. E sonje, nou sèvi yon Bondye ki restore e ki ap toujou restore. N ap avanse konsa, ansanm ansanm, de gras, rive nan pli gran glwa Bondye. Ke Bondye beni n. À la prochaine.